Simple Wobo. Simple Wobo. Guys, kòman nou ye? Donk m salye nou tout, n ap di w byenveni sou chanèl la, DJ 110 Mix CLF. Donk nan videyo jodi a, m pral montre nou kòman pou nou travay yon bèl sampler wobo, yon sampler pwofesyonèl sou telefòn ou deja. Si w renmen ide a, kite yon like pou mwen. Lè w kòmante, ou ban m ankourajman pou m chache pi bon bagay pou m pote pou ou. San pèdi tan, ann al swiv ansanm avè m. Kòman w pral kapab reyalize yon sampler wobo, yon sampler pwofesyonèl avèk vwa wobo sou telefòn ou, se trè fasil. N ap just bezwen telechaje ti aplikasyon sa ki rele Video Maker ke n ap jwenn disponib sou Play Store e n ap jwenn li nan deskripsyon videyo a. Zanmi m, ou sipoze ret gad videyo sa jis nan fen, paske si w pèdi menm yon segond nan enfòmasyon ke m pral ba ou la, ou p ap kab travay sampler wobo sa. Ebyen kisa n ap fè? N ap just ouvri aplikasyon an. Lè nou fin ouvri l, zanmi m, l ap prezante konsa. N ap just peze sou nouvo pou nou kapab antre yon foto, yon imaj ki sou galeri telefòn nou an, pou nou kapab gen aksè pou nou al fè sampler sa. Kòm mwen te tou gen pwojè a kòmanse, m ap just peze sou li. Lè w antre imaj la, l ap parèt konsa. Sa pral depann nenpòt imaj ou antre. Lè w fin antre l, w ap chache yon ti kote la ki make anrejistre. Se la w pral kapab di sa w ap di a pou kapab chanje vwa a pou fè l fè yon sampler nan stil wobo. Kòm mikwo pa m nan deja ap itilize, m p ap kapab fè l, men mwen te tou genyen l tou anrejistre, m pral montre w kòman ke m te reyalize l. Vwala, n ap jwe l pou w ka wè si se foulay n ap ba w sou chanèl sa, DJ 118 CLF. Nou pa bay foulay zanmi m, tout sa nou pote se reyalite. An nou jwe l pou nou wè. DJ 110 Mix. Wè jan vwa m ye nòmal nan sampler a. An nou balanse l ankò pou nou wè. DJ 110 Mix. Ebyen m pral fè l nan stil sampler wobo. N ap just peze sou son an. Lè nou peze sou li, n ap wè kote ki make modifikatè. N ap just peze sou modifikatè. Egzakteman, y ap ban nou tout vwa sa yo. N ap wè òm, fanm, anfan, mons, wobo. M pral jwe tout ansanm avè w pou w kapab wè sou kisa pou w mete l. An nou seye wobo. DJ 110 Mix. Ou wè ki vwa ke li bay, ann seye mons. DJ 110 Mix. Vwala, an nou seye anfan. DJ 110 Mix. Ok, an nou seye fanm, l ap prèske sonnen tankou vwa gason an. DJ 110 Mix. Vwala, sa ki bon an nou dwe mete l sou òm. N ap wè li prèske sanble a vwa wobo a pou nou kapab fè sampler trè fasil. An nou jwe l pou nou wè. DJ 110 Mix. Vwala, m twouve sa trè nòmal. N ap just peze sou V a, epi nou peze anlè sa, epi nou fè sovgade. Egzakteman, nou fè sovgade, l ap kapab anrejistre. Vwala. Swiv ansanm avèk anpil atansyon. Vwala, an nou jwe l pou nou wè. DJ 110 Mix. Ok, kounya nou gen son an la zanmi. Ebyen kounya la, li moute an fòm videyo. Ou sipoze chanje l an fòm mizik. Ou p ap menm bezwen okenn aplikasyon. Ou kapab chanje l an fòm mizik pou fè sampler avè l. Kisa n ap fè? N ap just ale sou fichye telefòn nou. Swiv ansanm avèk anpil atansyon. Epi nou prale nan paj kote li te anrejistre a. M pral montre w kòman pou voye l an mizik pou w kapab fè sampler avè l. Pou w kapab voye l an mizik. N ap just peze sou li. Epi nou fè renome. Egzakteman nou fè renome. N ap wè MP4 make la. N ap just chanje li an OGG ki se OGG. Kounya la, l ap kapab moute pou nou mete l. DJ 110 Mix. Wè la, zanmi m, li gentan moute an fòm mizik. Kounya ou kapab pran l pou mete l sou sampler trè senp fasil. Ebyen, se toujou chanèl pa w la, DJ 110 Mix CLF. Si w potko abòne, abòne kounya. Like videyo sa, w ap vrèman ankouraje m. Kite yon kòmantè pou mwen, m ap vrèman kontan pou m fè w repons. A la pwochèn pou yon lòt pi bèl videyo.